Bondye beni nou, Bondye beni nou. Kòman nou ye? M swete tout moun ki pral gade videyo sa anfòm. Ok, wè jan n ap gade nan videyo a, pa vre? Nou nan sezon fall. Jan n ap gade, nou wè fèy bwa, fèy an pye bwa ki tonbe atè. Epi, gade pye bwa jan ke fèy an vè yo bèl anlè an. Egalman, nan sezon sa, se toujou sa ki pase, se fenomèn sa, kote ke, se tankou m te ka di w, pye bwa ap fè yon netwayaj. Like, l ap netwaye, l ap lage move fèy, epi pou li grandi nouvo fèy nan pye bwa a. So, maten an, pandan mwen leve, m ap mache, epi m gade atè an, m ap gade, m jis ap gade, epi Lespri Bondye pale avè m, li di, gade pou wè, Loudmi. Ou wè egzakteman sa k pase nan lavi pyebwa sa, sa ki pase nan sezon fall, se menm bagay la m ap fè pou anpil pitit mwen nan sezon sa. Wow. Li di se menm bagay la m ap fè pou pitit mwen nan sezon sa. Kisa m pral fè pou yo menm? M ap fè yon netwayaj. Yon netwayaj nan lavi yo. Yon netwayaj nan lavi yo. M ap retire tout sa ki pa bon nan lavi yo pou mwen mete tout sa ki bon. M ap retire tout move dezi pou mwen mete bon dezi. M ap retire tout move fwi pou mwen mete bon fwi. M te panse se te avè m li t ap pale. Epi m te poze li kesyon, m di, men sa se pou mwen, Senyè? Li di, wi, se pou ou. Men m p ap sèlman fè l pou ou menm. M pa sèlman fè l pou ou, m fè l pou plizyè lòt. M fè l pou plizyè lòt ki pral tande, ki pral gade videyo sa. E yo konnen yo te pase yon moman, yo konnen yo te pase de sezon, de moman difisil. Yo konnen sa. So, sezon kote ke ou prale fè yon lòt eksperyans avèk Bondye an kòmanse. Sezon pou pote fwi, sezon pou fleri. Sezon dlo nan je an fini. Sezon kalamite an fini. Sezon kote ke ou pa t kapab konprann tèt ou an fini. Kote ke ministè ou pa t kapab fleri a fini. Kote ke chak moun, alelouya, ke ou te pran nan ministè pou travay avè w, yo trayi w. Yo pase w nan tenten. Yo pran moun y ale. Sezon kote ke ou t ap eseye yon biznis, yon bagay ki pou ede fanmi w, ki pou ede tèt ou, ou pa t janm ka pote fwi ladan l, toutan se toujou menm bagay la, men ou te rive nan yon moman kote ke ou santi ke, you know what, that's it, I'm done, m p ap fè anyen ankò, m ap jis rete la, m ap gade lanati, jan moun yo konn abitye di l lan. Ebyen, Bondye pwomèt ou ke nouvo sezon an kòmanse nan lavi w. E lè l pwomèt yon bagay, li akonpli l, li fè l. Pa gen manti nan sa. Jan n ap gade an, nou wè tout fèy yo atè a. Tout fèy yo atè a. E egalman, wè lè sezon sa rive, ou pa bezwen goumen avè l non. Otomatikman, vye fèy yo tonbe, epi bon fèy yo kòmanse ap pouse. E ou pa bezwen goumen avè l. Sa vle di ke wè sa Bondye pral fè nan lavi w lan, an verite, ou pa bezwen goumen avè l. Ou p ap gen pou goumen avè l. Li pral etone w, li pral fè w sezi. Opòtinite yo pral jis prezante devan w. Opòtinite yo pral jis prezante nan lavi w. San grate tèt, san okenn, m te kapab di w, w ap grate tèt ou, w ap fè anpil kòve, san kòve, y ap jis prezante devan w. E Bondye di m pou m di w, l wè lè yo prezante, l ap fè w konnen se li menm menm ki prezante yo nan lavi w. Se li menm menm ki pote yo sou chemen w. Ou va gen lajwa, ou va gen yon kè kontan, w ap santi, w ap wè, oh my God, gade depi konbyen tan, depi konbyen ane mwen eseye, mwen eseye, mwen eseye, se toujou menm rezilta. Gade konbyen ane mwen marye, m poko janm te kapab jwenn pitit la. Gade konbyen tan, alelouya, mwen eseye biznis lan, anyen pa janm mache. Men fwa sa, an verite, l ap mache pou ou menm. Fwa sa, w ap fleri. Menm jan w wè pyebwa fleri, gade bèl fèy vè yo. Menm jan w wè l ap fleri, san grate tèt, san okenn, m te kapab di w, an fòse ki fèt. Se sezon an menm ki rive pou l konsa e pou w wè l konsa. Menm jan w wè l fè sa ap pase nan pyebwa, menm jan w wè sa ap pase nan lanati, se konsa l ap pase nan lavi anpil pitit Bondye yo. Li pa sèlman pou mwen menm, men menm jan ke Bondye ap fè l nan lavi m, l ap fè l nan lavi plizyè lòt. M santi mesaj sa pou anpil moun ki rete Kanada. Anpil moun ki rete Kanada. I don't know why Kanada plede ap like pop nan tèt mwen. Kanada, Kanada, mwen tande le mo Kanada, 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 Kanada. So, pran kouraj, fè kè w kontan, paske sezon pou fleri a rive, e Bondye pral fè yon bagay tou nèf nan lavi w. Bondye beni w.